Bonjou, bonswa tout moun. Sa depan de lè nou pral gade ti bout videyo sa. Videyo sa pa yon videyo ki ap twò long. Se jis yon videyo ki pou di nou kiyès ki Géraldine Mathieu, paske nou wè Géraldine fèk kreye yon chanèl, pa vre? Men nou vle konnen kiyès ki Géraldine Mathieu. Ebyen, Géraldine Mathieu pral esplike nou un peu de li. Ok, apre sa tou, ki vin esplike nou poukisa li kreye chanèl YouTube li. Ok, men avan mwen rive pi lwen, mwen vle di pou nou abòne ansanm avèk chanèl la, pa bliye like e pataje ansanm avèk yon zanmi, yon fanmi, mari, manman, pitit, etc. Pou nou kapab grandi ansanm. Nou konnen pawòl la di l'union fait la force, anbyen n ap met men nan pat la pou nou rive kote nou vle ale a. Ok, pou kòmanse, Géraldine Mathieu fèt 29 novanm 94, li fèt Kwadèboukè, li gen 2 pitit fi, youn aje de 3 zan, youn, ok, youn gen 3 mwa mwen kwè. Ok, pou sijè de YouTube, poukisa li kreye YouTube li? Li kreye YouTube paske mwen se yon moun, e pa li, m se yon moun ki vrèman strese nan videyo sa. Eskize paske se premye fwa mwen ap fè yon bagay konsa. Ok, mwen kreye chanèl YouTube mwen paske m se yon moun ki renmen ap gade videyo, m prèske bay tout tan m nan YouTube, bien sûr. Mwen sonje te gen yon youtubez ki rele Lisa ki konn fè videyo makiyaj sou chanèl li an, etc. Vlog. Li te di, Géraldine, poukisa w pa kreye yon chanèl? Mwen te di l mwen pè kritik. Men lè m ap byen kesyone tèt mwen, mwen wè depi w prè pou pè kritik nan lavi, ou p ap janm rive, w ap rete yon sèl pa. E pafwa gen kritik tou ki konn fè w gen kèk bagay lakay ou ke w chanje. Pafwa gen moun ki kritike pou kritike, men pafwa gen yon kritik yon moun konn pote pou ou, se yon chanjman li fè nan lavi w. Ok, avèk, mwen se yon timoun tou ki te leve ansanm avèk papa l, mwen byen di w mwen leve avèk bèlmè m. Mwen wè mwen gen kèk ti story time m ta renmen patisipe ansanm avèk nou, sitou de lè m te piti, jiskaske aprè lanmò papa m mwen vin kay manman m, mwen te vin kay manman m, antre kay manman m avèk grann mwen. Mwen ta renmen patisipe l ansanm avèk nou tou. Pou vlog mwen pa tèlman sòti, men depi m sòti, m pap bliye ba nou ti tèt vlog lan. Bon, pou prank m pa fin konnen tou, men m panse chanèl lan baze sou de tou e de ryen, sèlman sou bagay ki pozitif, m panse ke n ap kontan, n ap renmen. E m te bliye di nou ki kote m abite, mwen abite Sendomeng. Ebyen, avan m ale pi lwen, paske m pa vle fè videyo an twò long, pa bliye abòne a chanèl la epi peze dwèt ou sou ti klòch lan pou lè m poste yon videyo ankò pou kapab wè. E pa bliye like, pataje avèk fanmi, zanmi. Demen si Dye ve se fèt mwen, paske jodi an 28, demen 29. Pa bliye swete m bòn fèt nan kòmantè yo. E pa ezite kite kòmantè pou mwen pou nou di m ke sa nou panse de videyo a. Bye!